Pataje, pataje, pataje. Mwen gen anpil chaj, mwen sèlman a 50%. 75. Gen anpil. Pa gen entènèt. E wè m bezwen wè si la. Ou konn nou nan bichèt la, nou la pou n vannen tout move grenn ki pa vle n avanse. Tout ou genlè an liv. Toujou. Bon, mesye, antouka nou, m ap kòmanse pa salye moun yo, moun yo pako wè m, men mwen, m se Bichara Villarson, kameramann, montè imaj, epi komedyen. Bon, plis moun konnen m sou non Toutòm. Mwen la a, jan m te anonse nou nan yon tèks sou paj Kamera Verite, m te di n jodi a, n ap an live. Yon nonm li menm ki abitye di an liv. Wi, an liv. Bon liv ankò wi, diksyonè. Antouka, se mwen pou n swiv nan kesyon mo yo, paske misye dèfwa bouch li pa fin dwat. Ou konprann? Men, mwen la, jodi a an live. Ti mesye, n ap kòmanse salye moun yo. Nou pa ko ap demare avèk sijè a non, men m kapab kòmanse amòse moun yo, di moun yo kisa n ap gen jodi a. Nou konnen nou sot selebre fèt drapo. Jodi a, nou pral genyen pou nou pale de drapo a. Nou ka fè yon ti istorik. Epi nou pral wè kòman fèt la te konn fete nan ane k pase yo. E kòman li fete nan ane nou ye jodi a. Antouka, mesye, men fòk moun yo kòmanse pataje, ou konprann, pou nou rantre nan sijè nou. Mesye, e pa sèl mwen k la a. Ann kòmanse pa salye moun yo. Bleng! Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Jean Rousseau Petit, e kou wè tout m sot di, atis, komedyen, m jwe sou non Blengendeng, epi elektwoteknisyen, jiris, jounalis. Bon se apremidi a, nou kontan pou nou rantre lakay ou. Wè se sa, Bleng, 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 sa se Rousseau Petit, alyas Blengendeng, e ki sot prezante li la. Bon, kilès m ap pran la? Kanm. Kanm. Enben, salye moun yo. E m salye w Toutòm. M salye tout staff la e ki ki chwazi e vin pote yon lòt bagay anplis nan fòmasyon, enfòmasyon ak distraksyon e mond lan. E jan nou konnen l, mwen menm mwen se Lopez Pierre, aka Kanmfouke Pelikanm. Antouka, e n ap di tout moun ki deja live yo, nou mèt aranje nou paske gen bagay. N ap janbe, n ap janbe, nou prale wè nèg ki nou ye pa la, mwen menm m pap di anyen. Ok, prezante w. E m ap di yon gwo bonswa a tout moun, a tout zanmi entènèt lan, e ak tout staff la tou ki la avè nou. E yon gwo bonswa pou tout òm ki dèyè kamera. E non pa m se Yves Kerly Julien, mwen se agwonòm, mwen se mekanisyen epi m se komedyen tou. E m jwe sou non Kanmsou, paske m se nèg ki toujou sou a, se ipokrit k ap bay kou a. Epi n ap janbe rapidman, e nèg bouch li pa twò kòrèk la, ki di sa l vle ak bouch li a, prezante w. Bon mwen menm nou konnen non pa mwen se Stako Jean Junior, e se pa tout fwa bouch mwen ap glise tonbe nan falèz, ou konprann mwen, men se kèk fwa li glise, ou konprann mwen, e mwen se atis, komedyen, epi mwen se mekanisyen tou, epi chofè, e mwen salye tout moun k ap swiv mwen an live, ou konprann mwen. Non komedyen an nou konnen l, tout moun deja konnen li, se Nèg Nago depi nan Ginen. Ok! Bon, Nèg Nago depi nan Ginen. Antouka, mesye, èske konbyen moun nou wè k la ki la? Èske nou ka kòmanse? Èske nou ka kòmanse pale? Ann di moun yo fò yo pa neglije pataje, pataje live la. E paske nòmalman e pataj la l ap ankouraje, l ap ankouraje nou, ankouraje e sosyete a tou. Paske gen anpil bagay ke nou pa dwe egoyis pou yo. Gen anpil enfòmasyon ke nou pa t konnen, ke nou pral konnen. Ou pa ka kenbe l pou kont ou, sa vle di ke fòk nou envite lòt moun vin aprann anndan emisyon sa a. Alò, n ap mande moun yo pataje, pataje, pataje otan ke nou kapab. Nan tout gwoup, nan tout kontak ou. Pataje, pataje, pataje live la. Pataje live la. Fanatik Blengendeng yo, pataje live la. Fanatik Kamsou, Yves Kerly, Julien, pataje live la. Fanatik Lopez Pierre, Kamfouke Pelikam, pataje live la. Fanatik Jean Junior Stako, alias Nèg Nago depi nan Ginen, pataje live la. Fanatik tout òm, fanatik mwen, Bichara Villarson, pataje live la. Du nord au sud, de l'est à l'ouest, pataje live la. Jodi a nou pral pale sou kesyon drapo, drapo a. Ok. E n ap salye tout moun ki abòne ak Rèl Pwodiksyon Ayiti. Tout moun ki abòne a Kamera Verite. Tout moun ki zanmi Blengendeng sou Facebook, Rousseau Petit, tout moun ki zanmi Junior Stako, tout moun ki zanmi Kerly, zanmi Lopez Pierre. Ya, e pandan w di sa, ban m kòmanse pa salye Sabine Cherestal ki deja kòmanse ap fè djòb la, e ki deja anba live la epi k ap pataje li. Mèsi Sabine. E nou panse ke tout rès moun yo ap fè menm bagay la. E kontinye pataje l otan ke posib. Pataje, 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 paske nou pral demare toutalè. Ok, fòk nou pataje, fòk nou mete ti jèm lan tou, ti kè woz la. Epi fòk nou tou kòmante. Jodi a, se pa sèl nou menm la ki pral pale de drapo a, ki pral di kisa nou te wè pandan fèt drapo a. M swete chak moun ki devan laptop yo, devan ekran òdinatè yo, devan ti telefòn entèlijan yo, y ap gade live sa a, ekri yon ti kòmantè anba live la, epi di kòman w te wè fèt drapo a fete 18 me. Nan zòn pa w la. Wè, ki sot pase la nan zòn pa w la. E kòman w te konnen l te konn fete avan. Ok. E, antouka, bon, nou pa ko wè tèlman moun la pou n kòmanse pale de drapo a, men m ap anonse n ke Kanm Fouke pral gen pou li fè yon ti rale. Bon, pa sèlman Kanm Fouke, men Kanm Fouke ap demare avèk istorik kote drapo a soti. E menm lè se pa misye ki te kreye drapo a, ni se pa li ki te koud drapo a, men li pral genyen pou, daprè rechèch, pa bliye gen anpil sous, e gen plizyè moun ki ekri sou kesyon kreyasyon drapo a. Kanm Fouke te gen misyon pou l fè travay sa a, pou l chèche avan ke nou al fè kòmantè sou kesyon kòman drapo te konn fete avan, kijan l fete jodi a. Men, pataje, kòmanse pataje, mwen menm m ap kòmanse fè sa tou, m ap gen pou m pataje. Pandan ke nou ap pataje, m ap pataje tou. Ok, m ap tann nou. Bon, youn nan bagay n ap pwofite fè Bleng avèk Toutòm, n ap pwofite anonse moun yo pou y al sou Rèl Pwodiksyon pou yo ka gade nouvo feyton nou genyen ki ap sòti la, kote ke n ap kouri sou 2 epizòd, e nou fèk lage e nou pap kanpe, chak semèn on moun ap jwenn yon bout n ap gade, e pwofite al gade, fè zanmi nou gade, pwofite pataje link yo, pataje pou moun kapab wè nou, pou moun kapab griyen dan, retire strès avè nou pandan ke n ap fòme popilasyon an e n ap enfòme yo tou. Gen anpil bagay nou kite pou yo, gen anpil bagay nou rezève pou tout moun. Pwofite, pataje, pataje avèk nou. Se sa Kerly, se sa. Antouka, pandan moun yo ap ap pran plas yo, ap pran plas yo, nou kapab fè tout ti anons nou. Ou konprann? Nou kapab fè tout ti anons nou. Nou kapab pataje tou, mesye. Ou konprann? Envite moun, envite moun vin gade live la. Pase sijè sa, nou pa ka pale l avèk de grenn moun. Ou konprann? Se sa l ye. Epi tou, m ta swete tout moun ki fanatik twoup Bichèt la, pou yo ta enterese an dirèk, menm tan ansanm avèk nou, pou gade tout sa k ap pase yo, retire ti strès nou, ou konprann, gen de moun pwoblèm peyi a fin pote yo ale, ou konprann mwen? Ou vin granmoun anvan lè w, ou granmoun anvan lè w, cheve w vin gri pa fòs, ou konprann tout òm. Pase lè w gade jan peyi a prale a, si se pa nou menm nan liy komedi a, anpil moun t ap gentan fou deja. M ta swete nou menm nou an dirèk, pataje, pataje, pataje! Wi, e Stako, Nèg Nago depi nan Ginen. Jodi a ou gen anpil ou pral di sou drapo a? Oh a, anpil m gen pou m di tout òm. Si l konnen pou l di. Anpil, oh, m gen anpil tout òm. Ok, antouka, moun yo, tout moun ki ap gade nou la, gen anpil pou yo di tou. Ekri kòmantè yo. Ok. Bon. Konbyen moun ki abò la? Konbyen moun ki abò? Kòmsi m pa wè moun ditou non la. M pa wè moun menm. M pa wè moun menm. Moun yo kòmanse wi, yo kòmanse anbake wi. Yo kòmanse? Anbake, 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 anbake. Jodi a, jodi a se premye live n ap fè nan sans sa. Pa bliye, bon, gen yon bagay ke m te bliye di yo. Non show sa, live sa, se Deba Zenfo, Deba Zenfo, kote n ap fè kòmantè, epi n ap pote enfòmasyon. N ap fè deba, epi n ap pote enfòmasyon. Deba Zenfo plis. Deba Zenfo plis. Deba, enfòmasyon, epi komedi. Se sa, e pou sa wi gen plis la. Deba Zenfo plis. Plis komik. Ok. E se pou sa e nou pran inisyativ sa. Bon, antouka kanm fouke, nou prale. Pandan moun yo ap monte abò, nou pa ka tann tout lòt moun pou nou menm pou nou demare avèk sijè nou jodi a, jan nou te anonse l. Jodi a la nou pral gade drapo a. Drapo, drapo yo, paske nou wè gen de moun ki ap pale de ble e wouj, gen de moun ki ap pale de nwa e wouj. Jodi a si gen lòt koulè ankò, n ap tou pwofite di l. E nou menm, si nou la, nou gen yon koulè tou. M pa konnen. Petèt nou gen dwa gen ti koulè pa nou. Nou gen dwa gen ti drapo pa nou. Antouka, jodi a la, se nou pral eseye fè sa. N ap eseye fè sa. Kanm fouke. Bon. Ann eseye gade la, wè ki kote drapo a la. Li soti. Pandan moun yo la ap rejwenn nou, n ap eseye fè sa. Ann ale kanm fouke. Ann ale epi lòt mesye yo kapab rejwenn nou. Ou konprann? Paske ou pa konn tout bagay. Egzakteman. E n ap kòmanse tonton pou n di moun yo, yon drapo, an prensip, se senbòl, ou ankò se, nou ta kapab di, se logo ki reprezante nasyon an. A chak fwa ke ou rive yon kote ou wè drapo a, ou di la a, men kiyès li ye. Chak peyi sou latè, e yo idantifye pa sa nou rele yon drapo. Mentnan, pou nan ka pa nou, ki kote ke drapo pa n nan sòti? Fòk nou di ke drapo pa n nan li te kreye an 1803. An 1803 ke drapo pa n nan li kreye, e li adopte, sa se youn nan bagay ke anpil moun pa janm di, ke se vre ke drapo a kreye an 1803, men li te adopte, ok, an 1820, e ofisyèlman an 1843. M bay 3 dat la, ke petèt anpil moun kapab etone de 2 ladan yo. Premye dat la, ke pa anpil moun la k ap tande m la, k ap gade m la, yo pa gen twòp pwoblèm avè l, se 18 me 1803. Men sepandan, anpil moun pa t konnen ke kesyon adopte a, ki se te an 1820, e ofisyèlman, sa vle di ke ofisyèlman, kote ke definitivman nou vin genyen drapo nou, ki se an 1843. Mentnan, avèk konstitisyon 1987 la, nou vin wè drapo a li vin metafoze. Nou pral vin sou sa. Mentnan an nou gade konsènan listwa. Nou di ke drapo a li se yon koulè ble e wouj, sa n ap itilize kounye a la. Li se ble e wouj, li òganize, sa vle di li konpoze an 2 band ki dispoze de manyè orizontal. Lè m ap pale de orizontal, eskize m ankò pou tèm sa m pral pale la, se pou m ka eksplisit pou tout moun, paske gen timoun tou k ap gade nou la, nou vle pale de ti baton kouche. Wi, se vre. Ok? Sa vle di ke li dispoze de bann yo, sa vle di de moso twal yo, yo dispoze an ti baton kouche. E sa nou rele de manyè orizontal la. Ok? Mentnan, drapo sa li te enspire de drapo fransè a. Sa vle di se nan drapo fransè a yo pran l. Drapo fransè a nou konnen li menm ki se 3 koulè, ki se ble, wouj epi blan. Ebyen, lòske nèg yo ta pral kreye drapo sa a nan kongrè Akayè a, ebyen, Desalin li menm ki se pè nasyon an, ta pral chire drapo fransè a. Ok? Epi, genyen pitit li, Catherine Flon, sa se yon lòt bagay ke anpil moun petèt pantan. Catherine Flon se la fille naturelle de Jean-Jacques Dessalines. Sa vle di se pitit Jean-Jacques Dessalines, Catherine Flon li menm li te ye, ki te gen responsablite pou te koud drapo sa a. E drapo sa a, nou di konsa ke li konsidere, m te di deja, li konsidere kòm senbòl ras la. Ebyen, definisyon yo bay pou li se inyon antre nwa yo avèk milat yo. Nou ta di konsa antre nèg ak milat. Milat la, yo di nou, se sa listwa rakonte, ke se pitit yon blanch, yon blan a yon negrès. Ok? Se sa ki bay milèt la. Si nèg Nago t ap pran pawòl nan bouch li, l ta di nou konsa ke se yon lèt a kafe. Se yon kafe olè. Wi, wi, wi. Ok? Ebyen, e lè nou avanse sou diferan e koulè yo, ebyen, nou genyen Duvalier li menm, Duvalier pè, an palan de François Duvalier, an 1964, ki te chanje koulè drapo sa yon lòt fwa, ki te ba l kote nwa e wouj. Sa te rive jiska 1986. Sa vle di tout rèy Duvalier a, drapo a te nwa e wouj. Apati de depa Jean-Claude Duvalier, ebyen, nou vin retounen avèk kesyon ble e wouj la. E li te vin adopte, se apati de referandòm ki te fèt le 29 mas 1987, kote ke pou n te konkli sou drapo sa ke n ap itilize jodi a, ki se ble e wouj. Sepandan, si nou ta al gade pandan ane yo, diferans etap ke drapo a li menm li franchi. An fonksyon de dat yo, nou ap di konsa ke an 1791 a 1798, w ap wè ke drapo a te gen yon ti koulè e woz pal, tankou se yon woz e nwa. Ok? De 1803, 1803 li menm yo te rele l drapo libète ou lamò. Epi, de 1804 a 1806, nou te gen sa nou te rele Lanpir Dayiti. Lè sa a, drapo a te nwa e wouj. Lanpir Dayiti, 1804 a 1806. Drapo de Leta Dayiti, 1806, 1811, ankò nwa e wouj. Lè sa a, li te gen logo a ki te ble omilye l. Nou genyen 1811 a 1820, nou te genyen Wayom Dayiti. Lè sa a, drapo a te ble e wouj. Logo a te jòn e ble. Jòn, wouj, ble. 1849 a 1859, nou vin genyen ble e wouj. Avèk amwari ke n ap itilize kounye a la, bann etòf blan ki kare nan mitan an. 1964, 1986, nwa e wouj, toujou avèk amwari a. Eskize. Epi, drapo sivil. Nou vin gen drapo sivil ki se ble e wouj san logo. Sa vle di a chak fwa ke w wè de moso twal ble e wouj, nou rele l drapo sivil. Apati de 1987 a no jou, mentnan nou genyen drapo a ki se ble wouj ki pako janm chanje. Etan done ke pral gen referandòm pwobableman, ok, mwen di pwobableman, ka gen yon lòt referandòm, nou pa konnen kisa k pral pase. Men jiskaprezan, se konsa, selon òd kwonolojik yo, drapo ayisyen an, li metafoze. M pap twò long paske gen lòt moun ki pral reyaji sou diferan koulè yo, sou diferan istwa, sou enpòtans drapo a, sou poukisa ke lanmou etc. M panse ke an gwo se sa ke nou te pote pou listwa, ok, du drapeau haïtien. Mesye, dam, ni nou menm ki sou panèl la, ni ou menm ki live avèk nou, mentnan jwèt pou nou. Se sa! Antouka, e Lopez la sot fè yon ti, yon bèl rale la. Men fò m di nou, Lopez fè anpil rechèch pou l kapab fè ti rale sa. E nou menm tou, si nou santi ke gen kèk bagay ki manke, gen kèk dat ki manke, kote nou ye anba live la, ekri yon kòmantè e ajoute. Ok, mesye, bon, nou menm kisa nou panse? Youn nan bagay ke mwen konstate e daprè rechèch e Lopez fè, se ke o kou de tout etap sa yo, gen 2 koulè nan drapo a ki toujou prezan. Se ke kit li yo mete avèk ble, toujou gen wouj ladan l. Kit li avèk nwa, li akonpanye de nwa, se wouj e nwa. E youn nan bagay m kapab di, daprè rechèch mwen fè alèd de entènèt lan tou, e li te senbolize mizè nou pase tou. Drapo nou an, li konstwi sou mizè nou pase pou nou rive jis, pou nou abouti jiska lendepandans nou. Se youn nan rezon de nos jours mwen toujou ap kouri dèyè on seri de jèn ki pa konprann kisa k rele yon drapo e ki pa konprann enpòtans yon drapo e de nos jours ki pa vle respekte sa ki rele drapo peyi nou an. A lè aktyèl, m ap aple tout moun ki anba live lan, tout moun ki pral pataje sa, pou yo kòmanse pran konsyans, pou yo kòmanse konn enpòtans drapo nou an, e ki mizè nou pase de epòk esklavajis pou rive jiska nos jours, jiskaske nou adapte yon drapo, nou vin yon nasyon. Nou adopte li, hein. Nou vin yon nasyon, kote ke nou vin yon pèp ki lib e ki merite respè lan mitan nou. Deja, si nou menm ki se Ayisyen nou pa respekte drapo pa nou an, lòt moun p ap respekte l pou nou. An nou kòmanse respè a pa bò lakay nou, an nou kòmanse konsyantize nou pou n fè respè a renye pami nou e pou pi devan, lè nou rive lan yon lòt kote pou yon lòt nasyon kapab respekte drapo nou an. E, a wè, wè, bon. Tout òm. Wi. Bling, w ap. M ap avanse yon bagay. W ap avanse yon, w ap avanse yon bagay. Kerly sot di a. Ok. E, mwen menm pafwa, m konn toujou poze de kesyon avèk pwen dentèwogasyon dèyè l. Èske se pa otorite nou yo ki koz jodi a la. fyète drapo a te genyen, respè drapo a, li pa genyen l. M pral avanse yon tèz pou m di w, mwen menm k ap pale avè w la se yon grandèt mwen ye, m te gentan konnen 2 a 3 klas sou gouvènman Jean Claude Duvalier. Obligatwaman lè m te nan lekòl primè, chak maten ou te oblije gen nan la Dessalinienne nan gen yon kouplè pou al di. Ou monte drapo fò w di l. Dayè fò w kanpe an teni militè pou w di Dessalinienne epi avan e sèman de fidelite tou fò w di l. Men èske jodi a la e timoun ki nan maj de m ta di k al lekòl de 5, 6 an a 30 an, èske yo konnen sèman de fidelite o drapo? Fò n ta poze kesyon sa. Èske se pa otorite yo omwen ki devalorize drapo paske yo pa egzije yo fè l nan lekòl? Paske nan lekòl nou te obligatwaman nan lekòl fòk ou te monte drapo maten avan ke ou rantre. Blengedeng, Rousseau, bon kòm e de pèsonaj, m ka tou di ni Rousseau ni Blengedeng. Li nan kesyon respè drapo w ap pale la, e gon bagay ou di la ki vrèman enteresan. E respè drapo pa t sèlman chita nan lekòl. Mwen raple mwen raple m ke te gon peryòd nan peyi a, lòske yon moun ap travèse yon e w ap travèse yon sou komisarya oubyen yon kèlkeswa enstitisyon pandan ke drapo pral moute oubyen li pral desann, kèlkeswa moun li ye a, li gen pou le devwa ou ankò pou obligasyon pou li kanpe pou l salye swa monte oubyen desann drapo a. Si ou t ap al anmède kò w, w al fè yon vyolasyon de pandan ke drapo a ap moute ou menm ou prese pase tout moun, m asire w ke w ap pèdi jounen an jou sa paske y ap mete w fè yon ti tan paske e paske w te prese, enben yo pral jere près la pou ou. Yo rele, yo gen moun yo di te peryòd diktati, men non. Mwen toujou di sa, peryòd Duvalier a, m pa t jwi l, m pa t konnen l kòmsi de fon an konb. Men lè m ap tande listwa, jan de moun ap eksplike e peyi a t ap fonksyone, mwen wè ke Duvalier pa t yon diktatè, men se t yon òm de prensip. Òm de prensip, òm de lwa. Te gen prensip lakay li. E se mal sa a demokrasi a, swadizan demokrasi a, pote pou nou, se ke nou pa gen prensip. Nou fè, nou panse ke lefèt ke nou di nou se yon peyi, nou se yon pèp ki anba demokrasi, nou lib pou nou di sa nou vle, nou fè sa nou vle, kote nou vle, lè nou vle. Ò, kisa yo di? Pa definisyon, la démocratie, c'est la dictature des lois. Men gon bagay m pa konnen si w konn ap swiv sa Blengedeng. Ou konnen gen de palmantè, gen ofisyèl, petèt de direktè jeneral, de minis ki pa menm konnen yon kouplè. Desalinyèn. Desalinyèn. W ap pale kounye a de sèman de la fidelite. M pa konn si w konprann. Sa vle di ke si sa a, minimòm sa a, e m konn ap gade yo nan televizyon pandan ke y ap chante, y ap chante Desalinyèn nan. Yo menm yo nan telefòn, yo nan lòt bagay y ap regle, paske sa pa enpòtan pou yo. Granm Fouke, Eskize yo Lopez. E gon bagay ou di klè la wi. Anpil otorite nou yo pap janm e nèg sou palmantè oubyen sa l te ye a konn sèman de fidelite o drapo. Yo pap janm repete l. Paske pa bliye, se yon sèman w fè. Lè w lonje men w di je jure devant Dieu. Je jure devant Dieu. Ou jije, ou jire devan Bondye. La, se yon sèman ke w fè. Nèg yo tèlman konnen ke yo pa serye. E sa fè m di w sa, èske se pa otorite nou yo ki koz drapo nou an jodi a la l pa gen respè? Paske alepòk lè m te timoun, kèlkeswa enstitisyon leta ki te egziste, ou te wè drapo monte ladan l. E yo toujou ap siveye pou yo, menm lè w ta wè l gen yon ti chire, yo chanje l, mete yon lòt. Men kounye a gen menm, m sonje yon lè m t ap pase bò palè nasyonal, M te wè yon vye drapo ki te gen anlè a, vye branch la ap pandye konsa l ap sekwe. Yo pa panse a chanje l. W al lwen wi frè m. M pa konnen, m t ap gade pandan jou 18 me a, kòm nou pral vin sou sa talè. E sou rezo sosyo, m t ap gade pou m wè drapo a k ap moute, k ap moute tèt anba. Ok, Yo kòman pou yo mare l. Ok kanm. Ann pa rive la kounye a, ann rete sou sa Blengedeng di a. M sonje jan w ap pale, bon, m sonje w te di talè a, jan n ap pale a, e alepòk, timoun ki genyen de 5 a 30 an, gen dwa pa konnen kisa ki drapo a, yo gen dwa pa konnen, yo gen dwa pa jire pou drapo a. Men m panse, se moun alepòk ki te gentan gen 18 an, ki vin chèf nou, ki vin chèf de leta. Se moun, ansyen moun ki te sou Duvalier, ki te timoun alepòk, ki vin chèf de leta a lè aktyèl. Èske se yon mank dedikasyon? Oubyen èske se vòlè ki nan kò yo ki fè yo pa kontinye avèk koutim sa fè moun respekte drapo peyi nou an? Eskize wi Kerly, m pral fè yon ti koreksyon pou ou. E m pap di se moun ki te gen 18 an sou Duvalier oubyen ki te gentan ka bay sou Duvalier ki vin chèf ki koz sa. Sa ke m di w m pap di sa. E si nou pa manti, Jean Claude Duvalier pa gen plis ke 35 an depi ke l ale. 35 an depi ke yo fini avèk rejim yo di diktatè e Duvalier a. Ke yo ale. E gen de zòm la ki sot senatè ki apèn nan trantèn yo. Sètadi ki pa t menm konn rejim Duvalier a. Vwa pou yo te gentan sou rejim nan ap travay. Sètadi ke si nèg la pa t gentan konn rejim Duvalier a, omwen li vini, li ta ka di ok ban m goumen pou sa k te pase pou m te. Men, yo fè pi mal. Nou pral di èske se rapò a yo pa t konnen oubyen enpòtans yo pa t konnen. Paske pa bliye lè m te lekòl mwen menm nan enstitisyon sivik, yo te aprann nou kòman pou w respekte drapo, respekte peyi w. Nou wè nan nèg yo nan afè modènizasyon, edikasyon, yo retire liv sa yo ki te fè w vin òm, ki yo te respekte sa pou respekte yo, yo retire l. Ki rann jodi a la nou nan eta besyal ke nou ye a, m ka di sa. Paske gen yon seri de liv ke yo retire. Yo demonize nou. Wi. Yo demonize nou. Yo vin rann nou pa moun. Pa moun. Yo retire l. Mwen menm, e sa ke, ou wè ti enstitisyon sivik e nwa e wouj la? M gen youn lakay la kouwè m gon atis ta di, m sere l fon pou CPA mande m prete l. E m toujou fè timoun mwen fè kèk kout je ladan pou yo gade. E lè vakans m pral fè yo li l pou yo ka wè kèk bagay ke m te aprann ki te bon pou nou men yo retire l nan lekòl. Non, e bon, retire yo nan lekòl la e dengendeng. E se pa le fèt ke mwen te kwè ke gon misyon dèyè l. Pa bliye ke jan m ap gade peyi a, jan l prale la, m wè gen misyon pou elimine lekòl. Mwen te mete l. E fòk pèp ayisyen ta trè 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 veyatif a sa. Jan nèg yo prale la, an konplisite avèk kolon yo, konplisite sa li depann de ni kolon pèpè, ni kolon etranje, an konplisite a di yo antann yo sou sa, pou yo gade si yo te ka retire lekòl ann Ayiti. De manyè aske pou ke yo menm, lespri dominan ki te genyen avan 1804 la, pou yo toujou genyen l sou yon lòt fòm. Se pa san rezon ki fè ke w wè jounen jodi a, yon pil ladan yo ap jwe tout tout mannèv posib pou lekòl pa fonksyone nan peyi a. Lè m ap pale de mannèv pou lekòl fonksyone, m pa pral di ni se Pyè ni se Jak. Men jan peyi a ye la, se yon kesyon de nou tout koupab. Wi, m ka di sa, nou tout koupab. Se nou tout ki koupab. La, pa gen moun ki egzan la, pa gen sen la. Pa gen sen la. Bon, ban m fè yon ti koupe w. Pa gen sen la, se vre. Men, yon lòt bagay m ap tounen avè l ankò. Byen avan moun ki te gen 35 an, ki sot gen 35 an ki pa konn, ki pa konn rejim Duvalier a, avan l te gen youn ki te konnen l. Avan youn nan te gen yon lòt ankò ki te pase ki te konnen l. Men poukisa de nos jours nou rive nan stad sa? Èske nou menm nou pa dwe lite pou nou retounen avèk yon seri de bagay ki te genyen pou nou ka fè jèn de nos jours yo respekte drapo a? Ou èske nou menm nou dwe kite l ale jiskaske nou pa egziste ankò, nou pa konn kisa drapo peyi nou ap vin devni paske nou pa la, nou pa vin fè vye wòch. Alò, eskize wi Kelly. Ou wè sa w ap di a, li vrèman enpòtan. Men gen yon bagay pou n retire lakay nou. Premye bagay pou n retire lakay nou aktyèlman la. Premye bagay pou n retire lakay nou se ipokrizi. Nou twò ipokrit. Bon, lè n pran, pou sa m wè n ap fè peyi sa a pase, m wè yon pakèt moun ap ekri j'aime Haïti, ap ekri, ap mete drapo, fè moun fè drapo. Nou ipokrit twòp. Pou sa m wè n ap fè peyi sa a pase la a. Pou n jwenn mwayen, gen de nèg mwen k ap fè bèl diskou sou drapo. Men, kot konsyans lan ye? E kanm, eskize, èske j'aime sa w ap di a, se yon ti j'aime rachitik oubyen yon bon j'aime? Monchè, m gen enpresyon j'aime sa a, se yon j'aime ki pa gen anyen ladan l kòm m wè l, li anpwazonnen. Bon, gade, e, nan tout sa n ap di a, m twouve yon pakèt leson, m jwenn yon pakèt leson ladan l. Sou drapo a n ap pale a, ki se 2 silab, dra epi po. Èske dra sa a se yon dra ki kouvri yon pòsyon moun, oudimwen se yon dra ki kouvri nou tout? Èske dra sa a genyen ladan yo ki rale l plis sou yo menm pou kouvri kò yo sèlman? Gen yon pòsyon menm ki ti pye yo sèlman ki anba dra a. Gen ki pa anba ditou. Gen ki pa jwenn ditou. Men, èske se sa k fèt? Bon, drapo sa a n ap pale de li a. Bon, m ap gade lè m te timoun, tankou jan Rousseau t ap pale talè a. Gen se de bagay m te konn suiv. M te viv yo tou sou Jean Claude Duvalier. Lè yon moun ap pase devan yon kazèn. A 8 è. A 8 è. Ou ta gen malè. Ou pa kanpe, ou chofe. Pa derespektan ou kouri travèse, monchè, w ap gen doulè. E w ap gen doulè serye. Menm lanmè p ap ka resevwa w. Kounye a, nou gen yon kesyon pou n poze. Èske sa se te diktatè oubyen prensip? Fò n poze kesyon. Non, m plis wè l sou prensip. N ap kite ba yo reponn. Non. Ann kite yo reponn. Moun yo ki sou live la reponn. Ann kite yo reponn. Èske sa te diktatè oubyen prensip? Antouka, mesye, mwen, ban m plase yon mo. Nou pa vin pale de okenn rejim, nou pa vin pale de kiyès ki te diktatè, kiyès ki te demokrat. Ou konprann? Paske si n pral rantre nan deba sa la, yo pral di nou se fanatik X oubyen Y. M dakò. Men n ap kite moun yo yo menm pou yo wè èske se te yon kesyon diktati oubyen se te yon kesyon prensip. Èske, bon, mwen menm, gen de bagay m gen dwa kenbe yo, ou konprann, m gen yo kòm rezèv. Men kèlkeswa gouvèneman an, fòk li kapab travay an sòt ke pou l fè tout moun renmen peyi a, renmen drapo a. Men, sof sa m ka di, fòk s on amou, yon amou ki vini natirèlman. Se pa paske m avèk yon bout baton, m ap kale yon grenn Ayisyen ki pou fè l renmen peyi a, ki pou fè l renmen drapo a. Èske w konprann? Sa vle di, se renmen sa a k ap soti nan kè m tou natirèlman, epi m renmen peyi m, m ap travay pou peyi m, m ap travay pou peyi m chanje. Oke? Men, lè w pral rive nan yon limit kote ke se avèk baton oubyen se kontrenn ou pral kontrenn moun nan pou fè l respekte oubyen salye drapo a, lè sa a gen de moun ki kapab rele l kòm, ka rele w diktatè, ki kapab rele w, se vre ou gen dwa gen prensip ke w ap mete, men gen de moun ki pral di ke chak moun lib. Ou konprann? Pou l fè, depi l pa deranje lòt moun, li te gen dwa pa vle, li gen dwa pa wè l kòm yon Ayisyen. Li pa vle respekte drapo a. Èske w konprann? Gen de moun ki ka wè l konsa. Se pa yon rezon kòmsi pou de moun kenbe yo pou kale yo. Èske w konprann? Pou fè yo kanpe pèdi jounen yo. Sa vle di gen de moun ki ka wè l konsa. Se sa k fè m pa vle ke nou pral rantre nan kesyon an, men nou tout, Bleng, m wè w vle di yon bagay wi pa rapò a sa m di an. Non, paske talè a la, Mèt Nago, Junior te fè yon jeu de mots, li te pale w de dra e pou l, èske nou tout kouvri anba dra sa? Pa bliye tout òm. Anvan nèg la pale w, m anba drapo m. Si w anba drapo, fò w respekte prensip drapo a. Paske, pa bliye, si w pran yon drapo ameriken jodi a la, ou boule l. Se lagè w mande l. E gouvènman ameriken an tou prè li menm li tou pou l lage misil nan dèyè w paske w mande l lagè. Ou pa gen dwa pou drapo l la pou w pile l anba pye w pou w boule l. Ou konn sa. E lè w wè te gon misye te gon ayisyen ki te fè sa nan manifestasyon. Lè sa a nèg yo te. Wi, anpil nèg kouri mande padon. Kouri mande padon. Ou konprann y ap di ke se pa yo eskize mande padon paske yo konnen enpòtans sa genyen. M pa bezwen ke moun nan fòk se diktatè pou l ye men fò w konnen prensip sa drapo a ye. Alò, Russo, youn nan kote m rejwenn, m rejwenn Totom, se nan lanmou natirèl la. Kisa k pou fè moun yo, m pral rejwenn ou tou wi, paske lè w te mande èske se pa gwoup moun k ap dirije yo ki fè moun pa respekte, se nòmal. Lè yon papa gen pitit li, li p ap panse pou li. Li pa wè byennèt li, li pa wè avni l, timoun sa kounya li pral fè chwa pou tèt li. Chwa sa l pral fè a, si l gen bon santiman li ka fè yon bon chwa, si l gen move santiman, l ap fè yon move chwa. Lè sa premye responsab la, se papa a, manman an ki pa t pran responsablite l anvè pitit la. Gen mèt gen Saintelus Zouzout ki salye Lopez, epi n ap mande Saintelus Pataje live la. Mèsi Saintelus, epi m tou pwofite salye tout zanmi Chili yo. E nou tou pwofite salye tout zanmi Chili yo, zanmi Kanada yo, mèsi. Wi, nou t ap di konsa ke lefèt ke dirijan yo pa pran responsablite yo pou yo bay sekirite nan peyi a, pou yo bay travay nan peyi a, pou yo konstwi wout, lopital, lekòl, inivèsite, pou rann ke sitwayen k ap viv la li viv byen, lè sa a li vin pèdi fyète l ta sipoze gen nan drapo a. La m dakò avèk tout. M dakò avèk Rousseau tou ki te di èske se pa dirijan yo? Wi premye responsab la se dirijan yo. Men sepandan, sepandan, nou menm kòm sitwayen tou nou gon efò, nou gen efò pa n pou n fè. Lòske dirijan an pa vle ban nou sa ke nou bezwen yo, nou sipoze egzije yo l. Nou fèt pou n egzije pou yo ban n bon jan lekòl. Pa lekòl a plizyè, pa lekòl eskalye yo non, paske Ayiti kounye a, Ayiti gon lekòl eskalye. Pa egzanp, Tibiwon gon lekòl pou li, vil Okay gon lekòl pou li, Pòtoprens gon lekòl pou li. Menm jan tou, w ap wè, gon lekòl se lekòl pastè, gon lekòl se lekòl mè, gon lekòl se lekòl frè, gon lekòl se lekòl mèt entèl. Sa vle di chak moun gen lekòl pa yo. Chak ap bay yon edikasyon. Yon edikasyon. Ann di yon enstriksyon. Yon enstriksyon, e nou, kounye a la, nou gen plizyè sitwayen sou yon sèl. Sou yon sèl tèritwa. Yon sèl tèritwa. Mentnan, kisa nou bezwen? Nou bezwen yon pèp, nou bezwen yon lekòl, yon edikasyon, yon pèp pou yon peyi. Anba yon drapo. Monchè, nan tout sa w sot di yo la, m tire yon leson ladan l. Èske se nou menm Ayisyen, èske nou pa bay pitit sa nou adopte a plis valè ke pitit natirèl la? Bon, m pral eklèsi sa m di w la. Egzanp, si m rele Evens, se byen, e a vre? M rele Junior, se byen. Men poukisa si yo rele m Ti Mizè tou pou m fache? Ti Mizè a pa soti de kreyòl la? Èske se gen lekòl fransè, gen lekòl kreyòl? Jan w t ap di, gen se de lekòl, lekòl prèt, gen lekòl is, gen lekòl grèk. Èske lekòl sa se paske lekòl fransè yo ye? Lòt yo menm se yon lekòl kreyòl. Ok. Mèt Nago, gen youn nan bagay Lopez di se trè, trè, trè byen. Se lè w ap pale de plizyè kategorik lekòl. Èske moun ki la pou edike nou yo, moun ki la pou skolarizasyon pèp la, èske fot la li pa soti nan li dirèkteman? Paske mwen m pa sot lekòl twò twò lontan. Sa vle di, m gen dwa m gon pati nan lè m sot lekòl, nan lè m te kòmanse lekòl, ki te gen yon edikasyon. Paske m konnen apati de 90, edikasyon an chanje. Tout bagay chanje. Èske Alò, mesye, mesye, fò nou pa kite sijè drapo a, pase. Paske si n ap pale de drapo a, nou pa ka ekate posiblite sa. La, èske. An atandan, n ap mande moun yo pataje live lan, e fè kòmantè yo, fè kòmantè yo pou nou souple. Se sa k ap pèmèt nou kontinye ak live la. Fòk nou pataje live la. Fòk nou fè kòmantè e pale sou drapo an. Poze kesyon sou drapo an. Se trè enpòtan. Ok. Ban m fini, ban m fini elabore. Èske kounye a pa ta gen, dwe genyen yon sipèvizè ki la pandan edikasyon nasyonal soti yon pwogram avèk liv nou dwe pote. Sipèvizè sa, èske l pa ta dwe pase nan chak lekòl pou ap kesyone talè, talè, talè. Talè, talè, n ap antre nan ilizyon, tout ap Wi, wi. N ap antre nan ilizyon. Ou wè kesyon sa ap poze la? Menm edikasyon nasyonal mande l jodi a konbyen lekòl gen nan peyi a, m pa kwè l konnen. Edikasyon nasyonal w ap pale la. Mande l konbyen lekòl ki gen nan peyi a aktyèlman la, m pa kwè l konnen. Ebyen se yon briganday. Non men son, men ou pa wè son peyi, son peyi ki la, ki livre a li menm sèl. Son peyi kote ke chak, gon bagay ou pa genlè pa swiv e Mèt Nago. Wi. Chak sitwayen, chak grenn moun nan peyi a son peyi li ye pou kò l wi. Non, sa a vre. Sa. M kanpe kote w. Chak grenn moun nan dan peyi a li son peyi pou kò l. Sa vle di, mesye dam, sèl bagay m ka di nou, pou n tounen sou kesyon drapo a, li mande ke pou nou pran plis konsyans. Epi gen de bagay ke nou te nou pèdi, ann gade si n ka retounen avè yo. Jan n te konn selebre fèt drapo, m raple m mwen menm lè m te lekòl, m te nan bagay, m te nan kòdonè, nan skout eksetera, lè ap gen parad eksetera. M ta pral vin sou sa wi, pase la fò ou tou rantre la pou ou eksplike nou, pase ou te konn nan kesyon parad, n ap tou rantre la, fò w di nou, pase nou gon on bri la ki vin jwenn nou la, nou oblije pral koupe kout met nan makout, e nan djakout. Fòk ou pale nou kòman, mesye kòman nou te konn wè 18 me a. Bon, banm kòmanse, banm kòmanse tout òm, paske mwen menm, mwen se yon skout, e mwen se yon ansyen manm kòdonè. Kòdonè a se gen moun ki rele l brigad kèk kote, gen moun ki rele l lòt bagay, men a Pòtoprens e Okay, centre-ville Okay tou, nou te, se kòdonè nou te konn itilize. Kòdonè a se yon mouvman paramilitè ke l ye. Paramilitè sa vle di se de mouvman kote ke ou fè de mouvman militè, kote ke timoun nan de egzèsis spòtif, eksetera. Kote ke m raple m lòske n ap fè defile, se te bèl bagay, majorèt, konprann, bèl bagay, lè sa ou santi, lè fèt drapo a pral rive depi mwa mas, kòmsi ou kòmanse santi koulè drapo a anvayi w, kòmsi ou anvi, ou anvi, w ap tann jou 18 me sa a. A vle di ke tout tradisyon sa yo ale. Kisa k pase? Mesye dam yo, yo kontante yo de fè kòb met nan pòch yo, yo di jenès la, zafè. E, m p ap ban n manti, tout moun ki te pase nan mouvman sa a, w ap wè ke yo gen yon lòt fason yo reflechi. Yo gen yon lòt fason yo konpòte yo lè yo nan lari, lè yo legliz, lè yo lekòl, lè yo nan sosyete, lè yo inivèsite, yo gen yon jan, yo gen yon jan yo, yo moun, e, jan m t ap di talè a, lefètke nou neglije yo, yo vin demonize. W ap wè moun sa yo ki te nan skout, ki te nan yon ansanm de aktivite sosyal e kiltirèl, w ap wè ke moun sa yo, yo gen karaktè moun. Yo gen fonksyònman moun. Poukisa nou oblije fè peyi a sa, mesye? M panse ke fò n tounen avèk sa yo. Wi, bon. Mwen menm lan jou 18 me a sa, m te vrèman tris. Akè m te vire pou m te gade, kontrèman a jan m te konn wè l te konn ye, te gen kèk lekòl ki te tante fè kèk aktivite, men malerezman, enpe minim. M di kote tradiksyon nou, sa fin disparèt, e nou pa ka wè l. E fòk nou goumen pou nou retounen avèk li, paske piti k ap vini yo, nou pa kite ale konsa. Nou blije nou menm ki kapab mesye, fòk nou eseye mete men nan pat la pou nou wè. Lan nou tout koupab la, pou n soti tèt nou, pou n di kòman n ap fè pou n fè piti k ap vini yo reprann sa n genyen ki te bon. Paske, m pa ka jete sa m te genyen k bon, m ranmase sa k pa bon. E sa n gen la te gen yon tradisyon ki te bon, sa n te konn fè a te bon, kounye a n jete l n ap pran sa k pa bon. E alepòk, nou te konn wè. Mèsi Zouzout pou pataj la. Nou te konn wè. Kontinye pataje. Depi 18 me pral rive, nou te konn wè moun te konn omwen netwaye bò lakay yo, fè konbit pou netwaye katye yo, fè katye yo bèl, dekore katye yo avèk bèl drapo, kote lè on skout pase, lè kòdonye vin gade jan n ap fete drapo pa nou an. Youn nan bagay ki sot fè m tris, se paske m sot ap m ap swiv sou entènèt, ap chante im nasyonal nou avèk drapo an men. E nou menm, nou pa ka chante l. Nou pa chante l avèk drapo nan men. Sa fè tris. M aple nou a pran konsyans pou demen si Dye ve, pou jèn yo, pitit nou, pou yo kapab di ala bèl peyi ke nou genyen. Nan moman sa li pa bèl, men nou ka fè l bèl pi devan. E wi, malgre moun swadizan ki responsab yo, menm si yo ta ap chante im nasyonal sa, se avèk ipokrizi y ap chante l. Ti mesye m yo, m konn ap bat 2 kilomèt, gon pye bwa yo mete nan drapo a. Bagay sa prèske disparèt wi nan peyi a. Palmis lan? Wi, palmis lan. Bagay sa prèske disparèt. Tout moun koupe palmis, atestan ke se yon move pye bwa. Bon. Èske se pa du mal ou fè drapo a tou? M konn ap gade drapo yo nan kèk enstitisyon. Drapo yo tèlman la lontan, yo vin rann anemi wi. Ou wè drapo a rete tèlman li vin blanchi. Vin blanch. Wi, li vin pèdi vivasite. M poko janm di anyen ki nan. M pa konnen si w t ap swiv, men m pase yon kote m ap gade yon defile 18 me a. Fanfa k ap jwe a se rabòday l ap jwe wi. Fanfa k ap jwe pou defile a se rabòday l ap jwe. M pa konn si w konprann non. Ay di pou montre kote bagay la. Mezanmi, bon. Nou pa ka kenbe moun yo twòp. Menm boulèt kanon yo, yo pran yo, yo vann li ba GS. Tout òm, ann ale non frè m. Ebyen, bon, nou, moman an rive la pou nou mete van nan vwèl nou. Nou remèsye tout moun. Se sa, mesye? Ki te pataje live la, ki t ap swiv nou. E m espere pwochèn fwa gen plis moun k a pataje toujou, ki a kòmante, e ki kapab j'aime live la. Antouka, jiskaprezan, live la ap toujou sou Facebook. E emisyon an ap toujou sou Facebook. Nou kapab toujou kòmante, kontinye kòmante, kontinye pataje l. Menm lòske nou pa la pou jodi an, n ap kase randevou samdi pwochen, mesye. Egzakteman. E m espere ke tout moun pase yon bon fen de semèn. E pi, m toujou di yo bòn semèn tou. Malgre tou. Espere ke nan pwochèn edisyon an, n ap jwenn plis moun ki avèk nou. Mèsi anpil, se te yon plezi. Ebyen, n ale, n a wè samdi pwochen, si Granmèt la kontan. Nou kase randevou pou samdi pwochen. Babay tout moun. Samdi pwochen, nan menm ti lè a, menm ti bagay la. N ap tann tout moun. M ta renmen plis moun konekte, plis moun pataje. Mezanmi, pataje. Mèsi anpil.